Èske se vre lè ou bay ou vin pi pòv? Frè Durand, èske se vre lè ou ede yon moun ou vin pi mal? Lapè avè w. Se toujou frè ou, zanmi ou nan Kris la, Frè Richardson Durand, evanjelis, ki salye w. Nou pral wè 12 vèsè avèk ou pou nou wè èske lè ou bay se pòv ou vin pi pòv. Ou di mwens, èske lè ou bay se lespri povrete ke ou gen nan tèt ou tout bon, menm jan anpil moun ap di, ou pa dwe rete pou ap bay, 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 bay. Ebyen, jodi a nou pral wè avèk ou èske se moun sa yo ki gen rezon oubyen se la parole de Dieu ki gen rezon. Donk, nou pral wè sa ansanm. W ap konnen verite a, verite a ap ba ou libète. Jan 8, vèsè 32. Amèn. Premye vèsè ke nou pral wè avèk ou, nou twouve li se nan Ebre 13, le vèsè 16. Sa l di? Pa bliye, se pou nou fè sa ki byen. Se pou nou youn ede lòt. Se ofrann konsa ki fè Bondye plezi. Ki sa l di? Nou pa dwe bliye, se pou nou youn ede lòt. Se ofrann sa a ki fè Bondye plezi. Dezyèm vèsè ke nou pral wè avèk ou, nou twouve li nan Lik 6, 38. Sa l di? Bay, Bondye va ban nou. L a lage yon bon mezi, byen souke, byen foule, ak tout tiyon l nan pòch rad nou. Mezi nou sèvi pou mezire lòt yo, se li menm Bondye va pran pou mezire nou tou. Ki sa l di? Bondye ap mete nan pòch nou. M pa konn nan ki pòch ou menm ou pral resevwa li, si se nan pòch chemiz, si se nan pòch pantalon an, si se nan mayo a, men sèke m konnen, ebyen, fason w mezire pou bay frè w la, pou bay sè w la, ou mèt tann Bondye pral mezire l konsa avèk ou. N ap vanse. Twazyèm vèsè. Se nan Travay, ou di mwens Actes des Apôtres, chapitre 20, vèsè 35. Sa l di? Mwen montre nou kijan pou n travay di nan tout sa n ap fè pou n ka ede pi fèb yo. Pou nou toujou sonje pawòl Senyè a ki di ak pwòp bouch li, Gen plis benediksyon pou moun k ap bay pase pou moun k ap resevwa. Hum! Sa l gen? Gen plis benediksyon pou moun k ap bay la pase moun k ap resevwa. Frè Richardson bay, ebyen, frè Richardson ap jwenn plis benediksyon ke moun li bay la. Alò, pou yon moun kanpe pou di m konsa ke, hein, lè m bay, ebyen se espri povrete ke m genyen? Ah non, non, non. Èske se nan limyè tout bon n ap rantre ou di mwens se levanjil modèn nan ki mete nou nan sitiyasyon sa? N ap vanse. Katriyèm vèsè, 2 Korentyen 9, 7, sa l di? Se pou chak moun bay jan yo te deside nan kè yo, san yo pa regrèt anyen. San moun pa bezwen fòse yo, paske Bondye renmen moun ki bay ak kè kontan. Si yon moun pa bay ak kè kontan, se nòmal pou w di konsa ke lè m bay, m pi pòv. Si yon moun pa aksepte bay, se tou nòmal pou w di ke m ap pi malere, m ap bay, m p ap janm bay ankò paske m pa resevwa. Hein? Paske w pa bay ak tout kè ou vre. N ap vanse. Senkyèm vèsè, se nan Pwovèb 11, 24. Sa l di? Moun ki bay san gad dèyè, hum! Sa pa anpeche yo vin pi rich, mezanmi. Men moun ki peng, se pòv y ap pi pòv. He! Moun ki chich, Moun kòmsi anyen pap soti nan men yo, menm jan m tande yo di lè m bay, se pòv m ap pi pòv la, ebyen, ou nan manti. Moun ki peng, moun ki krizè yo, Moun sa yo ata bonjou yo di w, yo pa ba w li tout bon vre. Ebyen moun sa yo, se yo k ap toujou pòv. Men ou menm k ap bay, ebyen w ap vin pi rich. La parole de Dieu pa konn fè manti. N ap vanse. Sizyèm vèsè, Lik 6, 30. Nenpòt moun ki mande nou kichòy, ba li l. Hum. Si yon moun pran sa ki pou nou, kite l pou li. Hum. Si yon moun mande nou kichòy, bay li. Li pa fè distenksyon non. Si yon moun mande nou kichòy, bay li. Alò si yon moun mande m yon bagay, yon moun nan nesesite, moun nan bezwen yon bagay, mwen genyen l, mwen oblije ap fè peng pou m pa ba li l? Hein? Pou m di kounye a mwen m ap pi pòv? Pandansetan labib, la parole de Dieu òdone m men kòman pou m bay yon bagay, men kòman pou m fè yon bagay, kounye a li, kounye a m ap tire, m ap di non, m p ap bay. N ap avanse. Setyèm vèsè, nou twouve li, se nan Pwovèb 19, 17. Ki sa l di? Lè ou bay pòv la charite, se Bondye ou prete. Hum! Hum! Se li menm ki va remèt ou sa. Hein? Moun ki di w pap bay la, sa w gen nan men w pap bay la, ki moun ki te ba w li? Se ou ki te bay tèt ou li? E Bondye k fè w gras wi, ou bay li. Se Bondye k fè w gras ki fè w genyen l wi, epi ou menm ou pa vle lache bay lòt moun. Hein? Gen moun ki tèlman chich, lè y al lekòl, lè y aprann lekòl de filozofi, yo vin pi peng. Lè yo vin nan levanjil, yo konprann se menm bagay la, kounye a y ap vin preche, y ap vin di w konsa wi, o wi, lè w bay, ou gen lespri povrete, ou p ap janm rive. Ki kote w wè sa? Hum? Ki kote w wè sa? Nan bib pa w la, ann avanse, n ap vanse. Uityèm vèsè, nou twouve li se nan Matye 10, 42. Ki sa l di? Di, sa m ap di nou la, se vre wi. Nenpòt moun ki va bay yonn nan ti pitit la yo, menm yon ti gode dlo fwèt, paske se disip mwen li ye, moun sa a p ap pèdi rekonpans li. Alelouya! Ou wè lè, ou wè bèl bagay? Ou wè lè w resevwa pitit Bondye lakay ou? Ou wè lè w resevwa yon sèvitè Bondye? Ou wè? Rekonpans ou sere la ap tann ou, paske se Bondye k rele w, se Bondye ki di l ap fè l, ou mèt tann. Kontinye resevwa sèvitè Bondye lakay ou, w ap jwenn rekonpans pa w. Ann avanse. Nevyèm vèsè, nou twouve li nan Matye 6, vèsè 2. Se sa ki fè tou, lè w ap bay yon moun ki nan nesesite kichòy, ou pa bezwen fè tout moun wè sa, hum, tankou ipokrit yo fè l nan sinagòg ak nan lari. Fè sa pou moun ka fè lwanj yo. Sa m ap di nou la a, sa m ap di nou la se vre wi. Konsa, yo tou jwenn rekonpans pa yo. Sa se konsèy m ap ba ou. Lè w ap fè moun kado nan sa w gen pou bay la, pa fè moun wè. Pa fè l pou moun wè. Pa fè l pou fè gran chire, grandizè. Men fè l pou laglwa de Dye. Sinon, sa w ap bay la, ou pa bezwen gen espwa anyen. Paske, lè ou fè wè, ou deja resevwa sa ou t ap tann nan. Se glwa ou t ap tann nan men lòm, ou resevwa glwa nan men lòm. Men lè se Bondye k ap peye w, lè se Bondye k ap rekonpanse w, enben w ap jwenn bon rekonpans ou. Ann vanse. Dizyèm vèsè, Matye 7, vèsè 7. Mande, y a ban nou. Chache, n a jwenn. Frape, y a louvri pou nou. Onzyèm vèsè, 2 Korentyen 8, vèsè 7, koute sa l di, Wi, nou rich sou tout pwen, kit se nan lafwa, kit se nan konesans verite a, kit se nan aktivite nou pou Bondye, kit se nan renmen nou gen pou mwen. Se sa mwen ta renmen wè nou bay ak tout kè nou pou zèv sa a tankou moun rich. Tout moun rich. Ou rich. Ou nan Bondye ou twouve w ou rich. Ou rich. E se moun rich. Moun ki nan Bondye se moun rich nou ye. Tout sa n ap fè nou se moun rich. Lè n ap bay yon moun, nou pa ka fè peng, nou pa ka fè krizè, nou pa ka di n ap pi pòv, nou pa ka di n ap pi pòv paske nou rich. Moun ki rich la, moun ki rich la, li rich, li rich nèt. Okontrè depi se bay m ap bay, paske labib deja di depi m bay, m ap rich. O non de Jezi m ap rich. Ou menm ki chwazi pou bay, ou se moun rich, w ap kontinye rich o non de Jezi. Pa koute moun k ap ba w pawòl, pa koute moun k ap ba w vye konsèy, k ap di lè w bay ou gen espri pòv, ou gen espri povrete. Ò moun ki gen espri povrete a, li toujou anvi bay. Wi, se pou m toujou anvi bay menm, paske Labib di konsa, moun ki bay la, l ap resevwa plis. Douzyèm vèsè pou n fini. Mak 12, vèsè 44. Paske, tout moun sa yo mete sa yo pa bezwen. Men li menm, nan tout mizè li, li bay tout sa l te genyen, tout sa l te gen pou l viv. Èske w tande? Yon moun pral bay tout sa ke l te genyen nan mizè li wi. Bon men ou gen milyon. Ou gen mwatye milyon. Ou gran nèg. Ou ka manje. Ou ka bwè. Pou w fè yon moun kado, kounye a la pou yon moun di w konsa ke w ap pi pòv. Ki kote w pral pi pòv la? Mwen te pote 12 vèsè sa yo pou ou. Apati de jodi a, yo ekri nwa sur blan. Pa koute moun k ap efondre w. Pa koute moun k ap ba w move konsèy. Pa kite moun ki chich k ap pèmèt ke w chich. Pa kite moun ki te deja di k ap vin fè w pi di. Men, koute la vwa de Dye. Obeyi a la vwa de Dye. Toutotan w ka bay, bay. Toutotan w ka bay, bay pou la glwa de Dye. Pa bay pou la glwa dèzòm, men bay pou la glwa de Dye. Pa bay pou fè tèt ou plezi, men bay pou la glwa de Dye. E konsa, toutotan w ap bay, w ap resevwa plis. W ap aprann verite a, e verite a ap ba w plis libète. Jan 8, 32. Ke Bondye beni w. Se te frè w, zanmi w nan Kris la, Frè Richardson Durand, evanjelis. Sois béni. Merci.